Ann al tande koze. M sezi lè m wè yo voye bagay sa ban mwen. M sezi wi. M ap manje m sezi. M depoze manje a wi. Vye Widjana, vye fanm cho sa, tout moun kraze, vye madivin sal sa. M ap gade mwen kisa pèp la ap di. M ap gade pou mwen kisa pèp la ap menm tonnè boule m ansanm. Fò cho sa ta kraze. Hey! Woy! Ok. Bon, m ap fè yon ti pale aprè sa m a pran moun. Bon, mezanmi pandan mwen sou Facebook mwen wè video Widiana, yo voye l ban mwen, m wè yo voye 2 ti tèt video ban mwen. Premye video an m wè se yon moun, m pa t wè figi li, m wè, bon, m wè ok, bèl tete, bèl tete, pa manti nan sa, konprann. Aprè sa kounye an m wè dezyèm video a ki vrèman klè, kote ke mwen menm mwen wè Widiana avèk yon fo bwa nan men l, k ap pase vazlin, k ap bay tèt li plezi. Mwen menm lè m wè bagay sa yo vrèman tris pou sinema ayisyen an. Poukisa? Mwen di nou, mwen di nou sa deja, sinema vrèman mèg, li pa gen anpil moun ladan l, ti mini mini, gade, gade, ti minorite zwit lan k ap fè travay lan, se yo menm ki pou kenbe tèt yo pou yo rive lwen kote pou yo rive a. So, mwen menm, Widiana m pa gen pwoblèm avè l, Widiana se yon moun m konn pale avè li, m wè se yon timoun ki trè saj. M wè se yon timoun ki trè saj, ki byen elve, lè m pale avè li avèk yon sajès. So m wè l gen anpil devouman pou l rive kote l vle a. Petèt, Widiana ka gen move alantou. Li ka gen move zanmi oubyen moun ki pa vrèman renmen l, k ap mete l sou chemen ki pa bon. Paske dèfwa, ou konn vle yon bagay, ou pozitif men alantou w pa bon. Sa fè yon moun fò w toujou gade alantou pou konn kiyès ki move grenn pou retire kote w pou w avanse. So, sa vrèman tris pou wè yon jèn fi ki gen talan konsa, paske w ap gade te gen yon epòk Widiana te konn ap fè feyton sou YouTube, m te konn swiv yo, li t ap vrèman mennen, afè l te konn ap mache. So pou kounye an la pou m wè bagay sa ap prezante. Mwen menm, videyo yo, m pa konn kote sous videyo sa yo sòti, but lè w wè vrèman vre, bon m pale avè w, ou wè lè w renmen avèk yon nèg, nenpòt bagay kapab fèt. Ou gen dwa fè krèy avè l, ou gen dwa mennen lòt fanm tou, nou ap fè madivin tou, nou gen dwa, ou gen dwa vle satisfè yon mennaj ou ki rete de lwen tou, ou fè videyo, w ap bay tèt ou dwèt, wonn, fo bwa, tout sa se pa pwoblèm yo ye. Depi moun nan se plezi l l ap pran avèk mennaj li, oubyen yon moun ki renmen avè l a long distans, l ap bay plezi. Men, lè w wè moun sa fè w konfyans li voye videyo a ba ou, ou mete l deyò, l pa bèl. So, m bezwen konnen videyo sa, kiyès ki te genyen l, ki lage l nan lari? Moun ki fè sa, li fè Widiana gwo mal. E m pa ta kwè Widiana tou ta fè bòz, paske Widiana konn fè bòz, pou l ta fè bòz tou, lage videyo l deyò pou fè pale de li. Videyo sa pa gen jwèt ladan l. Gen de bagay ou fè sou rezo, gen de opòtinite ou ta pral jwenn, moun te enterese avè w, gen de kote ou ta pral frape, e gen kote ki ta pral rele w tou, videyo konsa lè w wè l sou rezo p ap pran pou moun serye. M pa bezwen konnen si mennaj Widiana vin moute sou Instagram di ke bon l pa kyè, men kanmenm nou tout se gason sa ap fè nou mal kanmenm. Paske videyo an monchè li vrèman egzajere, li egzajere vre. So moun ki fè Widiana sa son mal sa fè l, sa son mal li fè, li fè, li fè Widiana. Menm si mwen ta di w konsa ke sa pa fè l pè, non, son moun ki fè sa, son mal li fè l. So kiyès ki bezwen? Gen moun ki di Widiana bezwen popilè. Widiana popilè lontan. Men m panse ke yon moun k ap chèche popilarite, se pa jan vye videyo sa yo lage deyò. Lè ameriken an fè yon bagay konsa, li menm li lage l sou website, li fè kòb. Men nou menm ayisyen lè videyo sa yo deyò nou menm se repitasyon nou mete nou an je. Pa bliye pi devan n ap granmoun tou. Nou genlè panse 2022 nou jèn timoun, nou p ap granmoun. Aprè 10, 15, 20 tan, nou pral peye sa. Paske gen yon laj k ap rive, w ap wè laj amèn larezon, ou p ap sou fè bri ankò. Men menm te gen yon laj mwen te gen, m te an vòg sou Facebook. Men lè m rive nan yon laj kounye an la m gen timoun, gen de bagay m pa fè ankò. Se te lontan la lè m te nan laj nou la, ou konprann. Facebook, Instagram kraze, Facebook kraze la bagay, but lè w wè ou kòmanse pran laj ou gen timoun, gen bagay ki pa pou ou ankò, ou vin rezone plis. Gen yon laj k ap rive, kouzen ap rete, lè l kòmanse antre fon nan trantèn li, l ap wè ke sa l te konn fè lè l te jèn, Se avni w. Lè nou rive nan laj sa yo, nou jèn timoun, nou nan 25 an, se chita prepare avni nou. Kòman pou n prepare avni nou? Ane, jou kouri vit. Jou kouri vit, yon ti moman nou bat jou la ou gentan wè gen ou nan fon trantèn ou pral rantre nan 40 an. Gen de opòtinite, gen de lè ou vin rive ou di ou konn sa k pase, m pap fè, m pap fè dezòd ankò, m pap fè chawa, m vle chanje tèt mwen. Pandan ke w vle chanje tèt ou, ou tèlman fè bagay ki negatif, Pèp la tèlman konnen w, pou w chanje tèt ou l difisil. E pandan ke w ap chanje tèt ou an, moun pap aksepte w pou moun ou ye kounye an, paske w te gen yon epòk ou te konn fè twòp tenten. Pi move bagay ki kapab rive yon moun nan kominote an la, se videyo pòno, videyo devan w, foto devan w ki nan lari. Se pi move bagay nan moman sa la. Kèlkeswa jèn fi k ap vin di yo ke yo ap mennen Wè banm pale avè nou. Wè views Instagram nou gen 1000 views bagay sa yo wè jou gon pwoblèm tout bon ou pap janm wè moun kanpe avèw vrèman vre. Valè moun mwen konnen ki gen ki te gen popilarite yo mouri pòv la Ozetazini yap mande nan lari. Kote tout moun ki te renmen yo a? Lè etwal ou ap briye, se moman w, sa pou fè, pwofite l, sere lajan paske gen yon lè w pap mennen ankò, lè w pap mennen ankò, se bagay sa k pral pouswiv ou. Gen bagay ou fè nan lavi w, yo pouswiv ou demen. Moun ki fè sa, li fè Widiana gwo mal. E medam tou sispann renmen ak kokorat. Menm si nou grangou, konn a ki moun pou nou koke. E m pa vle lè okenn lòt fi ap vin griyen dan nan malè Widiana. Kèlkeswa li ki te lage l, li gen dwa lage l m pa konnen, kèlkeswa moun ki te lage l, fò nou wè ke nan kominote nou an lè yo di fanm kore fanm, lè w gade amerikèn nan, wè nan gran peyi, on ex Widiana ta lage on bagay konsa la, Widiana te ameriken, li konnen se mennaj li te ba l ta sipoze rele l nan kot nan gran peyi pou fè l dedomaje l. Ou pa wè lòt jou la e kòman demwazèl sa rele ankò e pa Kim non ah ayayay m bliye rapez lan la te gen yon demwazèl sou youtube kap pede anmède l li rele l nan kot li fè dedomaje l 3 milyon dola pase lap pede bouli l mete foto l kote w jwenn yo bagay sa yo men la kounye an la pou yon moun te renmen avèk yon moun Lap baw plezi ou pran video sa mesye map gade epi se jan video a fèt mesye widiana ooh se jan video a fèt moun pral kritikel moun pral fawouchel kèlkeswa kote widiana rive ou jwenn yon grenn vakabon rale video al di men ou menm Wè rezo sosyo Cardi B mèsi Cardi B wè rezo sosyo rezo wè la. Ou wè labib tap pale de chif 666, mak de la bèt, sin de la bèt. Rezo sosyo son bagay dyabolik li ye. Ou plis kapab jwenn move moun sou rezo ke bon moun. Menm lekòl pa bò isit yo aprann timoun yo pa pale avèk nenpòt moun sou rezo. Se nou menm ayisyen nou wè nou gen 5000 moun, nou gen yon pakèt bann moun kap follow nou, nou pa konn moun nou mete moun nan paj nou. Al nan paj yon blan pou wap wè li gen 4 5 moun ke se fanmil sèlman, zanmil. Li pa gen tout moun sa yo sou paj li. Paske sou rezo sosyo moun nan ka konn aktivitew, li ka kase kay ou, li ka touye w, li ka fè yon pakèt bann bagay, yo pridan. Nou menm menm nou ranse avèl. Kòmsi ayisyen yo nap woule nan labou a, nap fè kaka. Nou woule ladann. Men nan gran peyi pa gen tout bagay sa yo. So, jèn fi, m pa ta renmen nou griyen dan nan malè Widiana paske majorite nan nou fè bagay sa yo. Rezo sosyo, depi w renmen rezo, kèlkeswa l te Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp, menm telefòn ou wè w ladann tout tan, l ap detwi w ankò. Paske w wè rezo a, chif 666 lan lè w dechifre kod sa yo, l ap ba w 01 01 01 01 01, 01 se kod entènèt li ye. Se yon bagay dyabolik li ye. Swiv pou w wè. Ou pral nan twalèt. Kaka kenbe w. Ou kaka nòmalman, ou vire mouda w. Kite w pral nan twalèt avèk yon telefòn nan men w ap fè dezèdtan nan twalèt la. Ou tèlman adikte avèk entènèt, nenpòt bagay kounye an vin ap strese w. Lè w renmen entènèt li ba w strès, li fè moun pa respekte w. Anfen, ou vin tèlman wè w gen views, ou gen like kounye an w ap fè kaka. Pou moun kapab wè w bezwen atansyon. Enben se sa ki pral fè w fè tenten an tou wi. Rezo ap detwi nou. Rezo chanje konpòtman w. Rezo fè w kwaze avèk moun ou pa sipoze kwaze. Rezo, nan renmen avèk nenpòt moun sou rezo, detwi avni nou. Pase majorite nèg ki sou rezo e brase y ap brase dèyè ti koupe yo ye. Pase lontan nèg te konn soufri pou jwenn yon fanm. Pou koze avèk yon fanm. Bon men menm lontan w ap koze yon fanm se te ti lèt damou. Gade pou jou fanm nan fè yon ti bo pou ou, tonnè boule menn, ou leve lemond. Alevwa pou w ta wè bouboun fanm nan. Men kounye an fanm yo fè tèlman fè tenten sou rezo, ou wè bonda, ou wè fant tete yo, ou pa vin sou koze ankò, kounye an se lajan. E se pa sèlman Widiana. Gen anpil aktris la k ap voye foto koko bay moun, nou pa konnen. Fanatik Jenny pa panse ke Jenny pa konn voye foto koko tou? Depi w wè yon ti fanm sou entènèt lan, m ap pale de aktris yo tout, se ti gouyad, bagay sa yo, pede gouye, fè ti bagay sa yo, majorite ap konyen avèk atis. E pa chans ou pou konyen avè yo, menm konnen gen nèg k ap koupe yo. Pou ti moune. Medam yo desann valè yo. Gen de bagay mwen konnen de aktris sou Instagram, lè m wè yo, m wè yo, men kanmenm lè m ap tande istwa yo, lè mesye yo ap fè m wè nan etchèmay la, jan ti medam sa yo pit. M di mesye o, epi si w wè gen moun nou panse yo pakèt moun yo ye, majorite yo ap konyen pou kras. M konnen mizè a rèd, men sispann koupe avèk moun pou paske yo gen bèl figi, oubyen ap ba nou ti monnen. Nou ka koupe avèk moun nou vle men moun ki respekte nou. Sispann koupe avèk nèg sou rezo. Gen mwen menm ak nan aktris yo kap voye foto ba moun m wè yo wi. Bon m nan etchèmay monchè m byen ak moun. M pa bezwen vin site non moun. Men m pa vle moun ap griyen dan sou Widiana paske majorite nan yo la yap fè menm bagay la tou. E majorite nan yo nan madivin tou. Depi wè ti fanm nan bèl li pwòp li mete ti foto tout tan, fanm ap rive sou li tou. Gen anpil nan yo la sitou majorite fanm m wè ki sendomeng ap fè kaka. Paske yal nan yon sistèm, yo sòti nan yon sistèm Ayiti. Bagay yo pa bon, moun pa peye bil, yap viv lib. Men lè w janbe Sendomeng se diferan, ou blije gen yon moun kap sipòte w. Si YouTube pa bay, gade pou w wè. Depi w wè fanm nan grangou, lap brase chak jou lap gouye sou entènèt, lap chèche. Depi w wè fanm nan grangou, fanm nan bezwen peye bil li, wap wè chak jou se brase. Ou wè gen de aktris wap gade sou Facebook, sou Instagram, ou pa wè nan je paw yo pa aktris ankò, bay sinema fin pa enterese ankò, se kò yo ap vann pou kras wi. Pou ti monnen, pou ti bil la ka peye wi. Atche! Antoulèka mwen menm, ti grenn ki rete ka fè bon bagay serye fèm tou kouri dèyè yo, fokis. Wè fanm kounye an la ki kanpe nan sinema kap travay, se kòb, se talan l kap bal lajan, sa rele konesans, entelijans. Men genyen tou sinema pa ba yo ankò, yo blije ap vann devan yo. Pa okipe yo, m konnen, m pa site non moun, men m konnen genyen la rapè, nèg kap chante konpa, kraze yo. Sa fè lèd, sa tris menn. Epi, gen sida. Gen sida. Gen sida. Gon pakèt bann nèg ki nan mizik ki plen sida. Y ap ba yo sida. Chè, ba yo rèd wi deyò a. So, sa byen fè m mal, m wè e Widiana, yon jèn timoun ki la k ap pase konsa nan figi nou kote ke li gen talan, l konn fè ti afè li, men menm tou di l, m tou ap sipòte l, ba l afè l, bon, m'en kòman mennaj li wè bagay yo, se li menm, m konnen gason li, sa ka fè l mal, men kanmenm, tankou jan m di an gen bagay ki pase Widiana se pase l, gen de bagay te konn fèt dans le passé. Yap swiv ou jodi an la. Ti vakabon sou entènèt sispann ba yo koupe nou pou ti moune. E pa tout nèg ou wè sou Facebook ki jòn oubyen sou Instagram ki gen bèl figi panse ke se moun yo ye. Mwen menm m pap fè m pap fè santiman but vrèman vre. yon jèn fi ki respekte tèt li, ki edike, ki gen edikasyon, li konnen manman l se malerèz li ye, li konnen l leve nan yon fanmi ki te konn ba l prensip. A, jan de videyo sa kèlkeswa ba yon nèg plezi, li pa nòmal pou ap fè. Se fini. Se fini. Se yon bagay ki piblik kounye a n ap pale sou li, men jan de videyo sa, li degradan. Èske se te yon videyo tou ban yon fanm parèy ki t ap fè cho madivin? Kounye a la nou pa konnen, paske gen de website tou moun yo ap mete videyo pou fè kòb tou, nou pa konnen. Gen dwa se sou website, paske jan bagay la chita la, gen dwa se sou website li, yo te lage, gen dwa se sou website tou, ke moun, gase, medam yo ap enskri sou website, nou pa konnen, y ap fè kaka, nou pa konnen non la. Gen website ameriken, medam yo ap enskri sou yo la, vann devan yo, nan bagay ki rele camsex. Moun ap gade yo nan kamera, etranje ap gade yo, epi y ap ba yo lajan, yo menm y ap gouye, fè bagay a fo bwa. Fo bwa menm! Fo bwa! So m panse ke si w ap ba yon mennaj plezi, ou ka voye yon foto koko pou li. Èske w konprann? Ti tete, konprann cheri m renmen w, sa se, wi, sa ka fè, se, pa bay tèt nou manti tan vin chanje kounye an la. Ou konprann? Ba yo, ba yo modènize. Lontan, lè w te gen fanm Ayiti oubyen fanm de lwen, pa t gen entènèt, dèfwa se bagay nan telefòn, bagay, ou pa t ka menm wè yon foto menm. Lontan, pou te wè foto yon fanm, se yon moun k ap pati, ou di men bay, bay entèl pou mwen lòt bò a nan yon anvlòp, epi ou wè foto moun nan. Kounye an, so, Sa w ye, se li w frekante. Edikasyon jwe yon gwo wòl nan lavi yon moun. Ou se yon malpwòpte, w ap frekante malpwòpte. Ou se yon fanm seryez, w ap frekante fanm seryez. Ou se yon inivèsitè, w ap kwaze avèk moun menm jan avè w. Se tanperaman an, se nivo a. Sa w ye, se li w frekante. E m panse ke vrèman vre, menm, banm, paske gen bagay nou pa konnen de gason, banm di nou kiyès ki gason, mwen menm antanke gason. Menm si yon nèg te vakabon, dènye limit, li p ap janm pran yon fanm ki vakabòn menm jan avè l. Jamè! Vakabon tou vle gen yon fanm pou l kenbe tèt li, li menm l ap kraze deyò a. Menm si l te vakabon. So, yon nèg vrèman k vle fè yon vi serye avè w p ap janm di w pran yon fo zozo, bay tèt ou zozo, voye ban mwen. Paske yon fanm k ap bay tèt li, k ap jwe ak fo zozo, pa gen feeling ankò. Pa gen feeling ankò. So deja wè ou menm ti bwa w genyen an pa kab fè anyen pou li. Se gwo koze wi. E analiz n ap fè paske gen lòt medam ki la fò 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 pran tèt yo. Fò nou pran tèt nou medam. Paske lè yon moun vin la yo di nou pran tèt nou, e se chawa. E pou byen wi. Paske nan 10 20 tan ou pral peye sa. Moun p ap respekte w. Ou mèt te gen lajan. Ou mèt te gen popilarite, ou wè respè depi w pèdi l devan pèp, ou p ap gade, ou p ap anyen. Yon bagay ki lèd lè w rive yon kote k plen moun y ap rele w entèl entèl, y ap gade w mal, ah ti tenten sa. Sa w gade, lè moun pa respekte w, se gwo koze wi menn. Nou gen opòtinite, nou pa pran okazyon sa, nou pa gen, nou gen don. Nou pa pran don sa pou nou rive lwen avèl nou son pakèt bann malpwòpte. Poukisa? Yon pakèt bann lòt ti jèn la ta byen renmen gen youtube yo. Yo tap chita la pou yo fè ti kòb yo. Ou menm Bondye baw opòtinite pou fon ti video youtube ou pèse ladann ou vin gen fanatik. Okontrè ou ta chita la ou fè ti afèw. Se bagay sa kap ou pa wè Fednaelle? Sinema bal manjel fokis sou li. Gon pakèt bann lòt jèn fi ki ta renmen nan plas nou. Nou menm nou jwenn plas sa, nou menm se kaka na fè nan figi moun. Kèt mesye. Valè jèn fi m konn ki ta renmen gon ti youtube la kap fè 1000, 2000 dola pa mwa. Nou menm menm, nou tèlman kite tenten, foli atis la pran tèt nou, panse nou popilè vrèman vre. Nou kite sinema nal fè chawony. Ki pap itil nou anyen. Ki pap itil nou anyen. Repitasyon nap jete. E bagay ki di ou tap mennen pou kou nou tonbe a zewo. E ou mèt tande tout bagay nap pale de la jenès chawa. Ayiti pap fin mouri, nou menm jèn nou pap fin lage, gen moun serye tou. Antoulèka, bagay sa vrèman tris. Jan m ap gad bagay sa la papa. Se tris pou sinema ayisyen an. Moun ki fè sa tou, l trè mechan. Menm lè w ta gen pwoblèm ak Widiana, ka se mete lanmen li. Men vin lage video l sou rezo a fè tifi a parèt lèd li pa bon. E jan video sa, men menm pou mwen analiz pa m gen dwa se video madivin tou pase ou pa m konnen tan modèn, pase m pa kwè yon nèg ta dwe cheri achte yon fo bwa espesyal pou bay tèt ou dwèt, ou konn pou foure vazlin ladann li koze bak ka bon enfeksyon, pase vazlin pa fè pou bòbòt. Pase gen moun ki pa konprann vazlin nan bon pou po, Konprann? Li plis bon pou po, li pa bon pou cheve, li bon pou po. Men antre l anndan w tou, èske vazlin tou beri bwa tankou manba fè bagay sa? M sorry e Widiana. Ou se yon moun trè apresye, m pale avè w, m di w, m te di w, m pa konnen. Kòm bagay sa se yon bagay ki pase, men moun ki fè sa mechan anpil menn. N ap kraze repitasyon tifi an men, n ap kraze tout sa l te fè. Yo, bagay sa yo pa bèl menn. So se Widiana ki pou konnen kès li bay video a. Paske bagay sa pral fè yon pakèt bann pale anpil toujou. E l ap toujou la, Ayisyen pa janm bliye. So, moun ki fè sa, ki pou li menm pou l jije avè l. So, si se e Widiana ki lage video l. Se gwo koze menn. Yo tonbe nan vann kò yo. Oh! M ap gade Jenny lòt jou la Jenny lwil y ap montre w po tete l. Sa pa gen tete non. Gen moun gen tete tonbe. Ou wè gen timoun li bay tete. Ou konprann? Gen timoun, gen moun ki pa gen tete, gen moun ki gen ti tete tou, menm sa gen vyann toujou. Se po tete a k rete. Kounye an la pou moun ap fè feyton epi w ap souse tete w nan feyton. Nou fè twòp malpwòpte. Sa pa sinema ankò. Sa pa fim. Ban m pale avè nou. Lè blan fè yon fim, ameriken fè yon fim, ou tire leson ladan l wi. E l fè w panse de bagay ki imajinè. E yo pa imajinè vrèman vre, yo egziste nan mond lan wi. Lè yo pale de ekstraterès, yo egziste vrèman vre. De fim gè, gè a te fèt vrèman vre. Dyab la li la. Men menm n ap fè bagay sa yo, n ap kopye, nou pa ka tire leson, pa gen okenn bagay ki nouvo. Èske ou konprann se yon bagay nan prizon, ou pa konprann anyen, bla tèt anba. Kounye an, lòt la di w konsa ke tout moun ki yo souse tete l. Yon po tete. Po tete a, menm tete, po tete. Ou tande tete. Ah. Malpwòpte nèt bay jan nèt. Sa fè lèd. Sa fè lèd. So, jan de bagay sa yo, men menm kè m fè m mal, men menm ban m ti pò, wè m te vin nan etchè may lan la, se yon sèl grenn moun m wè m te ka travay avè l, m wè se Fednaelle li ye. Men, m te panse pwoblèm nan se Se structure medam yo pat jwenn. Ankadreman pou yo avanse. Ok. Te manke sèvo, te manke yon moun la ki pou oryante yo. Men lè m vin remake majorite moun yo kaka ap fèt tande. Moun de Kanada di genlè se mwen ki te vin met dezon nan medam yo. Medam yo pakèt bann chawony yo ye k ap fè kaka. Pa gen youn ladan yo la ki plizomwen. Y ap fè kaka nan kominote an. Se sèl team Fednel lan m tou di nou. Fednaelle kenbe la pa lage. E sèl Fednaelle nan sinema ki kenbe l nan liy dwat li la. A wap efò medam ap fè malpwòpte. Moun m te konn ap gad lontan m vin dezapresye yo lè m wè rapè, lè m wè chantè ap pale m de yo ap montre m foto yo ap fè chawony. Ok. Gen moun ki di fè kaka nou di se gason nou pa ka gade. Kèlkeswa, wè m pale avè w m antanke gason ki di sa la, yon fanm ta gen pwoblèm avè w, li fè w plezi, li voye yon videyo pou w konsa, ou pa sipoze lage l nan lari. Prensip. Prensip jènjan. Kèlkeswa sa fanm nan te fè w, vin mete videyo l nan lari konsa la patnè, humm. Pase kisa fanm nan pral fè w ki pou, gade, ki pou, gade, ki pou frape w jis nan zo. Fanm nan gen dwa di w l pa renmen w ankò, li di w ti zozo, li ranse avè w, se fini. Men pa touye mwen pa touye papa w menm ou vle detwi l. Ou pa sipoze lage video fi a deyò menn. Men jan de video sa map gade la eske vreman vre se pou yon nèg lap bay plezi chè. Se bak mande kòmante. Eske yon nèg vreman si se yon nèg kap di w cheri a pran fo zozo pou foure devan w konsa oubyen si se yon bagay nan website oubyen si se bagay madivin tou se gwo koze. E m tande gen video toujou m poko wè se 2 ti bout video m wè Yon moun ki kouche, e jan m ap gade moun ki kouche an la, genlè se yon videyo ki la lontan pase ou kapab wè se bagay, petèt Widiana te pi jèn. M pa wè tatou. Ou yon bèl timoun wi menn. Sè oh, bèl timoun kapab pran la fè madanm ou mete nan kay mesye. Sè, sa k ap pase Widiana? Widiana sa k ap pase w la cheri? Pale avè m. Timoun m trè apresye wi menn, de tanperaman trè saj, ki konn tande moun wi. M pa konn si l bagay a lòt moun mwen menm lè m pale avè l li tande m menn. Sa k ap pase wi, sa k ap pase la menn? So èske se moun ki pa vle wè Widiana konsa k ap fè l mal sa yo? Sa k ap pase konsa? M pa konprann. Antouka, n a degaje nou nan etchèmay nou. Mwen mwen la menm pou m gad bagay yo, lè gon bagay tou mwen menm vin analize. Pase lè w byen gade vrèman vre, podyab menn. Oh! Menm lè ke se bagay lontan, poukisa l tounen? Poukisa bagay sa tounen? E se zanmi, sa fè w pa fè nenpòt zanmi konfyans. Sa w wè nan etchèmay la, w ap gade pou w wè. Se sa k fè m bay konsèy. Wè bag k rele fouk. Wap gade aktris avèk aktris yo paka antann yo vrèman vre, yo paka byen. Youn ap fè konplo sou lòt. Youn ap avili lòt. E bagay la gen dwa sòti nan mitan aktris yo la nou pa konnen, moun ki te zanmi l, moun ki nan kont avè l, moun ki te fè deblouza avè l. Bon kote l sòti, li gon filyè. Se sak fè lè m tande Milova byen a Jenny ankò, pral gen zen. Pral gen zen pral gen pale anpil ankò nou pral tande koze ap tou gen zen. Biznis sa pa mande pou nan tete lang avèk moun kap nan menm domèn avèw. Ozetazini ou pa janm tande Kim pral lakay lòt la, sa gwo aktris sa pral gentan la, chak jou Batman nan te gentan byen avèk nèg sipèman an avèk madanm li chak jou ap bwè byè. Non. E lè yo sou 7 yo pale wi. Se fin fè travay epi pran jet epi file yon lòt kote. Nou menm, oh oh! Fòn te gentan ap kole bouda ansanm. Djoulie avèk lòt la li menm menm te gentan ap kole tete ansanm. Manje ansanm, bwè ansanm, nou te gentan bèsti, epi tande zen pete. Te di malerèz menm, boule, malerèz la gon ti, yo gen tanperaman malerèz, kòm se malerèz, se ti tanperaman malerèz sa yo. Menm lè yon moun ou malere ou malerèz, ou panse ou menn. Ou pa ka, sa pa sipo, gade, sa pa oblije di paske ou malere ou malerèz pou viv an malerèz. Panse ou menn. Biznis sa pa mande pou n ap tete lang kole bouda n ap toujou nan pwoblèm. Humm. Li di se Jonas mon coeur ki lage l. M pa konn Jonas.